Mwen menm se enjenyè Fritz Brutus, se asistan direktè travo piblik Nò. Gen kont sikilasyon an, remake dlo kap kòmanse gen yon ti van k ap soufle ladan li pa rapò a ansanm de travay k ap fèt nan vil la, men ou mye plase pou kapab bay esplikasyon ak relasyon travay sa yo. Ok, m byen kontan kesyon an, ou byen di s on ti van, men pral gen yon gwo van, paske nou gen pou nou lanse yon asenisman dimanch si Dye ve, e pou ke nou rann vin ba vil Okap bote e pwòpwete ke li dwe genyen an. Donk, men malerezman, s on asenisman de 200 ekip. Ti mouvman ou wè a, paske gen 80 ekip ki gentan resevwa materyèl e yo deside kòmanse netwaye katye yo. Nan ki objektif n ap fè travay sa a la? Non, objektif la, se ke nou konnen 2 5 desanm te gen yon gwo inondasyon ki pase nan Okap. Jiskaprezan, Okap poko pran vrè vizaj li. E minis nou an, e mesye Raphaël Osty te fè yon vizit Kap Ayisyen, e li di nou ke l estime Okap trè sal. E Okap te trè sal, efektivman. Li di, ebyen, pa gen pwoblèm, l ap lanse yon asenisman pou nou efektivman netwaye vil la. E se sa nou kòmanse fè kounye a la. Nan ki zòn n ap netwaye la aktyèlman? E li konsène tout vil la. Mwen lè m di vil Okap se de Labadi a Vodrèy jiske rive Madlin. Se sa ki Okap pou mwen. Donk tout zòn yo konsène. Men Okap di nou divize l an 42 katye pou le moman. Men nou ka jwenn plis katye nan Okap, paske nou ka ale nan plis detay pou ke plis moun konsène pa pwojè yo. Donk, pou le moman, nou rete a 42. E nan chak katye sa yo, gen yon kantite dekip k ap travay. Donk, ki kòmanse travay e gen ki pral travay. Lè nou kòmanse dimanch, w ap wè gen plizyè ekip. Donk, sa k fè nou pa kòmanse mèkredi pase, jan ke sa te prevwa a, se paske nou gen yon founisè ki poko ban nou materyèl pou tout ekip yo. Donk, li pwomèt nou sa pou jodi a, m espere jiska apremidi a, n ap jwenn materyèl yo ke li dwe ban nou. Konbyen tan travay sa ap dire? Piske nou konnen Okap la, chak fwa gon ti lapli, donk Okap tounen menm jan l te ye a, konbyen tan l ap dire? L ap dire 12 jou. 12 jou, e m toujou renmen pwofite de sitiyasyon. Kòm nou p ap jwenn materyèl yo a tan, m deside n ap kòmanse dimanch. Nou travay dimanch, lendi, nou kite madi tonbe, nou travay mèkredi, jedi, vandredi. Konsa madi e samdi ki jou mache, ki trè ankonbran, moun yo pa bezwen travay. M raple m, nou pral fini pa twò long, m raple m lontan, lè poko travay pou fèt nan vil Kap-Ayisyen, ni TPTC ni lameri t ap plenyen yo pa gen kapasite, pa gen mwayen, pa gen sesi, pa gen sela. Men sa k pase nou menm, nou wè nou mete men ak fòs konsa. Donk bagay yo se volonte yo ye. Se volonte. Efektivman, nou jwenn nan TPTC 5 veyikil, 5 baskil ki an pàn, ki bezwen sèvis. Nou pa genyen pèl, nou pa genyen lodè. Donk, e malerezman pou nou tou, nou te gen Gran Jil ki te yon gwo obstak. Nou te oblije mete pwa nou Gran Jil, paske si nou kite Gran Jil bloke, nou p ap gen kabiran. Paske kote nasyonal nimewo 1 an bloke, mak e tout machin yo se pa nivo, pa Gran Jil yo pase. E aprè Gran Jil fin bay anpil pwoblèm, se Bostaj te vin bay pwoblèm. Donk, kounye a la, gon pwojè k sou li, se Vob et Fils k ap egzekite l. Kounye a la, n ap gen posiblite rekipere ekipman ke nou te genyen o nivo de Gran Jil, epi w ap wè n ap gen plis mwayen pou nou entèvni o nivo de vil la e lòt kote yo ki gen pwoblèm yo. Lè n ap pale avè w la, kòman Gran Jil ye kounye a? Mwen gen foto Gran Jil yè aprè midi, e m wè nèg yo ap fè bon travay. M espere ke yo mete materyo de kalite, e nou pral pase sipèvize ki tip de materyo yo mete sou wout la, pou ke lè gen lapli ankò pou li pa lave osi vit. Nou pral fini. Kòman w la, kisa w vle espere de nou menm, antanke ekip ki tou nèf moute nan tèt TPTC la? E popilasyon mèt tann anpil bagay de nou. Nou pral fè yon travay de betonaj o nivo de vil la. Gon seri de ri ki te kraze, pa egzanp, ri 23, ri 27, n ap refè ri sa yo fonksyonèl a nouvo. Pon chinwa, pon nan ri 5 nan, ou wè ke i pa fini, jonksyon avèk boulva la pa fèt. N ap fè jonksyon avèk boulva la. E demen, de lòt kote, o nivo de Chada 1 tou, n ap fè jonksyon an. Nou genyen ri dè Moniman ke n ap fè 250 mèt lineyè de beton ladan l, ri ki anfas moniman de Vètyè yo. Donk, n ap betone yon pati ladan l. Yon pati nan ri Jip sa tou pral betone. Antou, nou gen 7 pwojè konsa ke nou pral fè. E lòt vwa yo ki enpòtan yo, pa egzanp, ri Jean Marie Vincent an, Guy Malary e autres, n ap fè yon repwofilaj avèk apò de materyo nan yo. Epi ri Kapraz, n ap fè dlo a koule pou l ale dirèkteman kote li dwe ale a, pou ke moun yo, pa maten, midi, swa, yo gen pye yo nan dlo. Donk la, m panse popilasyon Kapraz la, men moun k ap viv nan vil Kap-Ayisyen e andeyò vil la tou, yo santi yo kòmanse kontan, piske yo t ap viv nan yon sitiyasyon deplorab. Donk, lè lapli, labou, tèt chaje. Men pou w pale de ri 24, non, sa k pase ri 24, nou nan tout jan li ye a la? E ri 24, ou konnen se DINEPA ki kraze pi fò ladan l. Paske nan mete sistèm d'adduction d'eau potable la. Non men, o nivo de ravin Bèlotès tou te vin agrave pwoblèm nan, paske ravin Bèlotès gen lontan li pa kire. Nou remake ke dlo a pa swiv kou nòmal li pou l ale vè lamè. W ap wè o nivo de ri 22 P ki soti, o nivo de ri 22, ri 24 J ki soti. Donk se paske li pa te kire. Li gen lontan ke li pa t kire. Donk, nou gen yon kontra ke nou fè avèk konpayi byen k ap kire l pou nou. E menm jan m te di w nou te fè 250 mèt lineyè o nivo de bagay, n ap bay kire 250 mèt lineyè pou nou o nivo de ravin Bèlotès. E pi rès la, n ap fè l an reji. Se TPTC menm k ap fè l dirèkteman. Pou n ka fini enjenyè, men ou konnen, malgre n ap fè tout gwo travay sa yo, genyen yon travay si n pa janm gade l menm, se mòn yo, paske nou remake tout sa k ap pase vil Okap depan egzakteman de mòn yo, men mòn yo pa lye anyen de mòn yo. Èske n ap fin travay nan vil la, apre sa pou n moute anwo oubyen kouman n ap fè sa? Nou pa t ka rete kite ba vil la, ravin yo plen, paske w ap remake anpil nan ravin yo, yo plen rasòl, donk fòk ke nou fè yon bagay nan yo. Men nou konsyan tou ke pwoblèm nan se nan mòn nan. E de konsè, n ap travay ansanm avèk lameri ki gen yon komite basen vèsan ke i mete an plas, ke i mete an plas. Teknikman, gon bann bagay ke w ka fè. E se sa yo, avèk ministè anviwònman, n ap akonpanye lameri pou nou kapab mete yo an valè, mete yo an valè. Moun ka abite mòn, men se jan moun yo fè y malerezman ki pa bon. Donk fò ke gen liy de fe, fò respekte pant rèd yo, yon seri de bagay, fò mòn nan rebraze. Byen ke se yon espas ki te rezève depi sou estime, men malerezman sa pa respekte, nou wè gen anpil dezòd. E tan ke dezòd sa yo pa stope, anba lavil la ap toujou gen pwoblèm. Donk fò ke se a sa nou arive. Epi m ap di tout moun Okap rete tèt frèt, nou gon ekip ki djanm, ki konpetan e ke n ap travay pou nou transfòme bagay yo.